Lè pa w la rive, se Ti Koze Kretyen. Depi w wè lè sa rive, beng, pran ti chèz ba w, avan w dòmi, avan w monte kabann ou, ebyen, nou pral pase yon moman ansanm. Waw! Ti Koze Kretyen. Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, mwen salye w dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Nan moman sa, nou mete nou byen ba pou nou di Bondye mèsi pou sa l ye, pou sa l ap kontinye ye nan lavi nou. Paske li se Bondye. Se pou sèt rezon nou kapab di, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Se moman pou nou di Bondye mèsi paske li se Bondye. Avèk li menm tout bagay posib. Gen moman nou pa konn si pou nou monte, si pou nou desann. Men piske l se Bondye, li klere wout la ba nou pase. Lè moman yo pi fè nwa, se lè sa a li jou pou Letènèl dèzame. E tout moun ki mete konfyans yo nan li p ap janm pèdi batay. Se pou rezon sa a, m ap mande w pou toujou fè kè w kontan, menm lè w wè moman difisil, tribilasyon, dlo nan zye, anpil soufrans. Men Bondye pa janm bliye pèsòn. Wi, ou lan lis li. Li genyen non w nan kalandriye li. Li gen kontwòl ou, paske li se Bondye. Gen moman dlo nan zye w ap koule, se vre. Gen moman ou santi doulè yo depase, men pi gran doktè de linivè, le grand architecte, se li menm ki toujou di arrêtez, minote, sachez que je suis Dieu, je domine sur tout bagay. Kite Bondye domine lavi w. Kite Jezi Kris rantre nan pwoblèm ou yo. O, nan tèt chaje w yo, nan sa w pa ka sipòte a, nan sa yo di, wi, ou p ap janm anyen. Men yo bliye si gen Bondye. Bondye pa janm bliye pitit li. Bondye pa janm manje kouraj pitit li, paske li se Bondye. A wi, chè frè e sè, ami dan le Seyè, se moman pou nou toujou mache avèk de men nou anlè pou nou bay Bondye aksyon de gras. Menm lè ou pa nan travay, di Bondye mèsi. Menm lè ou gade ou wè anpil dwèt ap lonje sou ou, gen yon lè w ap chèche dwèt sa yo, ou p ap jwenn yo. Paske Bondye, li fidèl, li kapab, li gen ponyèt pou l batay pou ou. Li pa t kite Dànyèl pou kont li. Wi, lyon an te panse l te ka devore Dànyèl, men Bondye te kanpe la. Ènmi an te toujou panse lyon an te ka manje Dànyèl, men Jezi Kris te antre nan fòs lyon an, li te al mete Dànyèl deyò. A wi, chè frè e sè, Bondye gen ponyèt, li kapab. Li konn goumen, li konn batay. Li te met Dànyèl deyò, m konnen l ap mete w deyò. M konnen ou gen bagay k ap boulvèse w. Ou pa kapab ankò. Men Bondye nan amou l, nan mizèrikòd li, li kapab. Ba l eseye. Gen bagay fanmi p ap ka fè l. Gen bagay zanmi p ap ka fè l. Gen bagay lajan p ap ka fè l. Men le sang de Jésus va fè l pou ou. Gen moman ou konnen gen moun k ap di w, ebyen, ki lè ou va gen yon bebe? Ebyen, Bondye kapab. Bondye gran, li fidèl, li gwo ponyèt. Se li menm ki kapab pare kou a pou ou. Li te pare kou a pou Àn. Àn te nan yon tribilasyon, men Dye te konsole l. Dye kapab konsole w tou, paske il n'est jamais trop tard pour Dieu. Se nou menm lèzòm yo konn wè bagay yo li twò ta, men Dye ap antre nan lè egzat. Ou merite pou fè Bondye konfyans. Ou merite pou di Bondye, ou kapab, ou mèt antre nan dosye pa m la. Gen dosye, se nan men Letènèl pou mete l. Gen bagay, se nan men Lewa de glwa fason antre pou lage l. Ah, li p ap kite w wont. Li p ap kite w menm sèl. Pa gen danje pou moun ki lan Bondye. Bondye kapab, li gwo ponyèt. Wè, chè frè e sè, ami dan le Seyè, se moman pou toujou met tèt ou anlè pou ap gade d'où viendra mon secours. Mon secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Li lè pou l di sa, frè m, sè m. Li lè pou chèche Bondye tout bon. Li lè pou di Bondye mèsi. Li lè li tan. Bondye pap kite sa konsa. Sa Satan panse a, se pa sa, e l pap janm sa. Yè te pi mal, jodi a mye, demen ap pi bon toujou. Bondye ap toujou leve w pi wo. L ap pran w dèyè, li va mete w devan. Li va retire w sou kote, l mete w devan. Li va retire w anba, li mete w anlè. E li va mache avè w, l ap di, annavan, annavan, annavan. Se mwen menm ki Bondye. Se mwen menm ki Wa dè wa. Se mwen menm ki kapab geri. Se mwen menm ki konsole moun. Se mwen menm ki fè moun triyonfe. Se mwen menm ki janbe moun nan tout sa yo te ye. Chè frè e sè, mwen swete w fè Bondye konfyans. Mwen swete w di tout a Jezi, paske w gen yon fanmi, ou gen yon Bondye ki pa janm dòmi, li gwo ponyèt. Yè, li te la, jodi a li la, e l ap la etènèlman. Lage tout nan men Leseyè, se li menm ki ka fè l, se li menm k ap fè l, e se li menm k ap chanje bagay yo pou ou. Lè wout la fè nwa, ebyen, gen espwa nan Bondye. A wi, chè frè e sè, se moman pou kontinye chèche Bondye. Se moman pou chèche Bondye a tout fòs e kouraj, detèminasyon, pou kapab jwenn sa Bondye sere pou ou. Bondye p ap pase w nan betiz. Bondye p ap kite sa konsa. Bondye p ap kite w nan sa w ye a pou kont ou, paske li se Bondye. A wi, chè frè e sè, se moman pa w la. Kontinye fè Bondye konfyans, paske se Bondye. À Dieu seul soit la gloire, force et puissance, dès maintenant et à jamais. Siye zye w, Bondye ap konsole w, li va ba w yon mouchwa pou seche dlo nan zye w la, au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Jésus va woule wòch, Jésus va kraze sèkèy, Jésus va seche dlo nan zye w, Jésus va kalme van, Jésus va chase tout ènmi ki kanpe anfas ou, ènmi vizib, envizib, dans le nom de Jésus, yo va tonbe au nom de Jésus, au nom de Jésus. À Dieu seul soit la gloire, force et puissance, dans le nom de Jésus. Gloire à l'agneau, gloire à Dieu. Vive le retour de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Fè Jezi konfyans e li va leve w an dignité. Fè Jezi konfyans, li va kraze ènmi w yo. Fè Jezi konfyans, li va woule wòch yo. Au nom de Jésus, au nom du sang versé à la croix. Gloire à l'agneau. Vive le nom de Jésus. Le nom de Jésus, fason puissance. Gloire, gloire, gloire. Oh, j'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Wi, menm lè latè ap boulvèse, se vre, men nou pa gen dwa krent. J'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ou pa manke anyen, frè m, sè m, fè kè w kontan. Wi, ou gen Bondye tout bon vre. Li va fè w temwanye rapid. Ènmi w va wè gen Bondye. Au nom de Jésus. Kenbe la, pa lage, pa dekouraje. Lè w wè l konsa, se wòch yo Jezi va woule. Au nom de Jésus. E yon jou, ou va temwanye grandè Bondye, paske li va kraze sèkèy yo, li va woule wòch yo, li va leve defi yo. Paix vous soit dans le nom de Jésus. Vive la victoire en Jésus-Christ. La victoire est à nous, au nom de Jésus de Nazareth.